verite ou p ap bare isi nan lavi. Malgre ou wè lavi li kapab parèt difisil ap maltrete w, men an verite, piske w gon prensip, piske w gon baz, yon wout a swiv, an verite, Bondye p ap pa pase avèk ou, paske Dye sa se yon Dye lòd e se yon Dye de prensip. Lobeyisans kondwi a la reyisit, li pa lo Estè. Nou tout konnen Estè se youn se yon depòte l te ye. Manman Estè mouri, papa l pa la, men se Madoche, yon tonton, k ap leve Estè. Men pandan Madoche l ap bay Estè prensip, li di, pandan w nan peyi a, peyi sa a pa pou ou, pa di ki ras ou, pa di ki moun ou ye, pa di kote w soti. E pafwa, anpil defwa gen moun ki pa reyisi, gen moun lavi yo pa reyisi se paske yo pale twòp. Lè w se moun Bondye, gen bagay ou pa dwe pale. Lè w se moun Bondye, gen bagay ou dwe mete an rezèv. Paske ènmi an, l ap itilize menm sa ou di a pou l kapab devye plan w, pou l kapab detounen w. Men Madoche di Estè, pa di kiyès ou ye, pa di nan ki ras, ki moun ou soti. E sa ki enpòtan, lè Estè li obeyi Madoche, paske li obeyi l e obeyisans li ap fè l reyalize yon bagay petèt li pa ta janm imajine. E piske l tande Madoche, obeyisans Estè ap fè l devni gran pami tout lòt yo te depòte, men moun Bondye pase avè l se Estè, youn ki san manman, san papa. Men sa ki enpòtan, Estè obeyisan. E Bondye pral detwone rèn Vasti k ap mache nan dezobeyisans. Alelouya. Nan Estè chapit 12, le vèsè 12. Li pa lo rèn Vasti ap mache nan dezobeyisans paske l pa obeyi mari l. Li pa tande wa, sa wa di l fè li pa fè l, l ap fè afè pa l. Men piske l pa obeyi, Bondye pral rejte l epi Bondye pral mete Estè kanpe. Paske Estè obeyi Dye. Estè tande Madoche, e piske Estè li obeyisant, Bondye pral pase avèk Estè. L ap rejte Vasti e l ap mete Estè kòm rèn. E sa m vle di w maten an, piske w se moun ki obeyi Dye, piske w tande lavwa de Dye, an verite gen pòt Bondye p ap pa louvri l pou ou. Piske w ap swiv le Dye Toupisan, gen pòt ki fèmen, Bondye p ap pa louvri l pou ou, paske li se Bondye Toupisan. E sa k fè l di nan Apokalips chapit 3 le vèsè 7, li di, Se mwen menm, pòt mwen fèmen, pa gen moun ki kapab louvri l, e pòt mwen louvri, pa gen moun ki kapab fèmen l. E m vle di w, Bondye sa, li an kontwòl tout bagay. E se sa k fè lavi, pou w kapab reyisi, mes frères et sœurs, ou bezwen gon fason pou w ap viv nan lavi. Yon fason pou fonksyone, yon fason pou lavi w an disipline, yon fason pou viv nan lavi w. E sa k fè anpil moun, moun nan echwe, se paske li pa bay lavi enpòtans. Moun nan viv vay ke vay. Non. Lavi pou reyisi nan tout sa w ap fè, ni sou plan ekonomikman, ni sou plan tout bagay w ap fè nan lavi, pou reyisi fò gen prensip. Sèvi Dye, li mande prensip, li mande yon mach a swiv. Pafwa w wè moun ap di, poukisa m pa ka beni? Poukisa tèl bagay pa fèt nan lavi m? Poukisa se mwen k ap soufri? Men moun nan pa rann kont nan lavi l, l ap mache nan dezobeyisans. Li pa rann kont lavi l pa mache daprè lòd e prensip Bondye. E sa m vle di w maten an, an verite, lavi w p ap fini pou w pa wè grandè Bondye. An verite, lavi w p ap fini pou w pa wè sa Bondye ka fè nan lavi w. Sa k fè li di nan Pwovèb chapit 30, le vèsè 5, li di, tout pawòl Bondye epwouve. Tout sa l di se reyalite. Pa gen anyen Bondye sa di pou l pa fè l, mes frères et sœurs. atravè peyi w nan bitasyon, e la yo pral fè maji an, paske yo gen konesans de ou menm. E gen bagay ènmi an pral pèsekite w, li pral pèsekite w daprè lè l konnen ki moun ou ye, kote w soti, nan ki zòn, se la, se konsa l pral fè maji an. E piske Estè tande, epi Bondye pral pase avèk Estè. Lobeyisans, yon moun ki obeyi Dye an verite, Bondye pap pa fè wout avè w. Yon moun ki obeyi Dye, Bondye pap pa pase avè w. Ou te mèt wè jan lavi an ap travèse ou pa bezwen pè, men se mache dan lobeyisans. Sèvi Dye.